Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël J Print NL. Jodi a, tankou jan nou te pwomèt, nou te di nou pral bay tout aliman nan dènye kou nitrisyon nou te fè a, nou te di nou pral bay tout aliman ki gen pwoteyin ladan yo. E sante an premye nimewo 11, nou te pale de tout enpòtans pwoteyin genyen e tout sa yon pwoteyin genyen ladan l. Pa konsekan, jodi a, nou pral di yo. Jodi a la nou kòmanse avèk vyann. Vyann bèf. Vyann bèf la, tout vyann ki wouj yo, yo bon pou anemi tou. Men kòm se pa sou sa n ap pale jodi a, n ap pale sou pwoteyin. Vyann yo, mezanmi, e gon, m chonje gen yon moun ki te di konsa fòk nou pale, fè yon diferans ant manje vyann et manje legim, kiyès ki plis enpòtan. Toulède gen enpòtans, paske nou pral wè chak enpòtans chak jodi a. Tankou vyann yo, yo genyen anpil pwoteyin ladan yo. Vyann yo avèk pwason yo. Vyann sa yo, vyann yo ak pwason yo, yo rele yo, malgre gen vyann ki gen plis pwoteyin ke lòt, men vyann yo avèk pwason yo, sa se vyann poul, vyann yo ak pwason yo, yo genyen pwoteyin konplè. Sa fè yo di yo gen pwoteyin konplè paske yo gen anpil pwoteyin ladan yo. Yo gen plis pwoteyin ke yon seri de lòt bagay ke nou pral di la. Sa se yon vyann kochon. Vyann kochon an, n ap gade sou bò dwat la anlè a ki gen yon tèt kochon tou. Vyann kochon an tou, li genyen pwoteyin ladan l. Sa vle di an jeneral, tout vyann nèt gen pwoteyin, malgre gen vyann ki genyen plis pwoteyin ke lòt vyann. An nou pran egzanp tankou vyann lapen, e plizyè lòt vyann ankò, yo gen plis pwoteyin, gen vyann ki gen plis pwoteyin ke lòt. Men tout vyann nèt gen pwoteyin ladan yo. Apa de vyann yo, nou genyen tou tout bagay ki derive de vyann yo. Lè m di bagay ki derive de vyann yo, ki derive de bèt yo, paske vyann nan se nan e bèt ki bay li, lè w tiye bèt la ou gen vyann nan pou w manje. Lè nou di bagay ki derive de bèt yo, oubyen wi de bèt yo, an nou di sa, an nou pran egzanp ze. Ze li derive de yon bèt, li derive de poul, li sòti nan poul. Yo genyen pwoteyin ladan yo tou. Tout sa ki derive de poul, de bèt yo. An nou pran egzanp fwomaj, yo fè lalèt, li genyen pwoteyin ladan l tou. Lèt la tou, li gen pwoteyin ladan l. Malgre nou gen pou n retounen sou lèt la, paske lèt la, dosye lèt la, li bay anpil diskisyon o nivo nitrisyon, n ap retounen sou li. Pwason yo genyen anpil pwoteyin tou. Men yon lòt bagay ki gen anpil pwoteyin ladan l, se pwa yo. Lè m di pwa yo, m ap pale pwa sèch yo. Tout pwa ki sèch yo, yo gen anpil pwoteyin ladan. M pa konn si nou sonje, gen yon lè nan kou nitrisyon n ap fè an kreyòl sou chanèl la, m te pale ki kantite pwa yon moun ta dwe manje pa semèn, e ki pwa tou ki plis bon. Men, tout pwa yo nèt, yo gen anpil pwoteyin ladan yo, menm jan vyann yo avèk pwason yo, yo gen anpil pwoteyin. Vyann, an nou pran egzanp, pwa nwa. Pwa nwa gen anpil pwoteyin ladan l, e li bon anpil, li gen anpil lòt bagay ankò. Lè m ap pale konsa, kit vyann, kit pwa sèch, se pa sèlman pwoteyin yo gen ladan yo, men kòm kwa se de pwoteyin n ap pale, m di w sa yo gen pwoteyin ladan yo. Paske gen nenpòt 20 pousan pwoteyin, 20, 25 pousan pwoteyin nan pwa sèch yo. Se sa k fè m di pwa yo, gon kantite de fwa pou manje yo. Tankou moun k ap fè spò yo. Viv oubyen vejetal pa ka ranplase. M ap di sa, vejetal pa ka ranplase vyann, pa ka ranplase pwa. Moun k ap fè spò yo, moun nan pèdi anpil pwoteyin, lè l pèdi anpil pwoteyin konsa, fòk li ta manje pwason nenpòt 3, 4 fwa pa semèn, oubyen vyann yon fwa aprè pwason 3, 4 fwa, pou l ta manje vyann li mèt yon fwa pa semèn, pou l ka ranplase kantite pwoteyin li pèdi moun k ap fè spò yo. An nou pran egzanp vejetal yo, fwi yo. Yo gen pwoteyin men yo pa gen anpil. Sa vle di yon moun k ap fè spò, piga w met nan ide w, bon, m ap fè spò, m ap manje anpil vejetal, anpil fwi. Fwi yo dwe manje yo, vejetal yo dwe manje yo, men se pou lòt bagay. Nou te eksplike tout bagay yon fwi gen ladan, tout bagay vejetal gen ladan nan lòt videyo yo. Men, lè w ap pale de pwoteyin, gen anpil moun k ap fè spò tou, ki achte yon seri de sachè bagay, e yon seri de bokal tou ki di tan pousan pwoteyin, ki pa menm bagay avèk lè w manje vyann nan, e pa menm bagay lè w manje pwason an. Paske vyann nan, pwason an, lèt la, tout se bagay natirèl yo ye. Lè m ap pale de lèt, m ap pale de lèt lè w desann anba manman bèf la, ou bwè lèt. Oubyen w pran lèt la dirèkteman w bwè l. Ebyen mezanmi, se te yon gran plezi pou m te ansanm avèk nou jodi a sou zafè pwoteyin.